Salut tout moun, non pa m se Jerry Dumas, fondatè TTD Think Tank Demokrat. Nan nevyèm edisyon Jounen Entènasyonal Demokrasi ak Jounen Entènasyonal Lapè, se yon plezi pou ke nou pote analiz, refleksyon e ouvri tou yon deba sou prezans, egzistans, objektif oubyen misyon òganizasyon dwa moun yo. Nou konnen ke jan dwa moun vrèman enpòtan nan sistèm demokratik la. Men kòman òganizasyon defans dwa moun sa yo, yo menm, yo aji an konsekans oubyen an retou pou ede demokrasi an li menm li jèmen. Bon, jodi a se 18 septanm 2024, sa k ap fè aktyalite nan sektè dwa moun nan, se on sitwayen ki, de pa aksyon l, de pa rapò ke l fè e fason li prezante li nan sosyete a, li ap fè anpil pale, anpil anndan sektè a. Fò m di nou klè ke mas popilasyon an e sosyete sivil lan pa gen pwoblèm avèk dwa moun. Yo dakò l, yo aksepte l, paske apre kesyon diktati an te fin ale, ou jwenn anpil òganizasyon dwa moun. Nan fen peryòd diktati an sou Jean-Claude, te genyen de moun ki t ap emèje kòm defansè dwa moun, de avoka. Yonn nan moun ke nou dwe rann omaj, se prezidan Gérard Gourgue. Donk, nan sektè dwa moun nan. N ap fè analiz lan nan ang demokratik. Nou pa fè l nan ang politik, administrativ oubyen lòt ang. N ap fè l au regard de la démocratie. Kòman òganizasyon sa yo menm yo ankouraje, yo pèmèt, yo patisipe oubyen yo ranfòse tou nan sa ke n te kapab rele demokrasi an. Pa bliye se gras avèk demokrasi an ki fè ke òganizasyon dwa moun sa yo, yo egziste. Men, jou sa a, jodi a se 18 septanm, nou fèk sot selebre 15 septanm ki se jounen entènasyonal demokrasi. Kòman òganizasyon sa yo menm, yo te selebre jounen sa a? Èske yo te fè dè aktivite ki di lòt moun ki otou de yo menm, aksyon, aktivite y ap fè ke raple yo ke jodi a gen òganizasyon dwa moun, se paske demokrasi an li menm li egziste oubyen li kanpe la e pou ke li pataje oubyen se demokrasi an ki sous òganizasyon dwa moun sa yo. Ok, la nou pral gade èske òganizasyon dwa moun yo bay rezilta. 2024, n ap poze tèt nou kesyon, èske òganizasyon dwa moun, òganizasyon ki di y ap defann dwa moun yo, pou mas popilasyon an, si n ap mande yon chofè kamyon, yon machann papadap, yon moun k ap vann nan mache, èske òganizasyon dwa moun yo bay rezilta? Se sa la nou pral gade. Anndan demokrasi èske òganizasyon dwa moun yo, yo menm yo bay rezilta? Moun yo, èske yo konn dwa yo? Èske sitwayen yo konnen dwa yo anndan demokrasi a? Èske òganizasyon dwa moun yo aprann moun yo kisa k dwa yo anndan demokrasi a? W ap pale de dwa moun, se ansanm de prensip, de règ ki egziste, ki vini konpile apati dèzane, si w ap remonte nan le cylindre de Cyrus, si w ap remonte the Bill of Rights, si w ap remonte la nan Magna Carta, si w ap remonte nan le tan, ti pe moun yo ap rekonèt, ey, m gen dwa. Se pa paske m s on timoun, se pa paske m kokobe, se pa paske m s on fanm, epi gen nèg ki gen gwo pòtray, gwo bibit, gen nèg ki rele tèt yo wa, ki rele tèt yo anperè, gen nèg ki rele tèt yo chèf tribi, epi moun yo di, se pa paske ou se entèl, ou konpòte tèt ou entèl, kòm entèl, ou gen tèl posiblite, epi pou w panse ou gen dwa, e mwen m pa gen dwa, epi w ap bafwe lavi m, w ap pran sa m genyen. Donk, depi sou 1715, la, nan peyi Angletè, moun yo kòmanse di, wa, mèt la, nou pa nan lòbèy konsa. Si m gon fanm la, e fanm pa m li ye. Si m gon kabrit la, e kabrit pa m li ye. Si m gen lò la, e lò pa m li ye. M gen de dwa. La pale de dwa natirèl, pale de dwa politik. Donk, tout sa yo, yo konpile pou ke yo kapab bay e kesyon de dwa. Enben, e w ap pran la, an Frans, gen gwo revolisyon ki fèt, deklarasyon inivèsèl dwa de lòm, ou konprann, y ap batay avèk wa, giyotine wa, kòmsi mare wa de Frans, li te rele tèt li wa solèy Louis 14, ou konprann, nèg y ap batay pou yo met dwa an Afrik, an Azi, nan peyi ewopeyen yo, epi Ozetazini tou, li menm la, nèg yo vin avèk the Bill of Rights, sa vle di nou gen yon ansanm de dwa. Konprann? Se sa k fè la m ka di m gen kay sa, m gen dwa a la sante, m gen dwa a ledikasyon. Donk, avèk le tan, plis lèzòm ap gen matirite de moun, ap gen konsyans, konsyans moun yo ap evolye, yo vin wè, yo soti dan laj de tenèb, yo vin antre syèk de la limyè avèk lè gran e filozòf, y ap di yo gen dwa. Men se te dwa pou moun blan. Yo pa t reyalize ke fanm gen dwa, ou konprann? Se te nèg ki gen gwo bibit, gwo pòtray, nèg ki te ka al nan lagè, nèg ki te kapab pale fransè, bèl ora. Donk, avèk le tan, enben, nou menm Ayisyen nou di, pa gen, pa, e pa gen de komokyèl konsa, sa blan ka fè, n ka fè l tou, ou konprann? Lè yo lib, nou menm nou degaje n, nou di, what the hell, nou di tout nèg dwe lib. La libète, ou konprann, nou gen dwa pou n gen tè, sa fè premye bagay nou fè la, nou di pa gen lòbèy konsa, pa gen lòzèy konsa nan soup lan, nou ka, nou ka lon soup joumou, nou di tout nèg, tout moun se moun, pwen ba. Donk, Ayisyen oubyen Ayiti patisipe nan, dans cette conscience collective, a savoir ke tout moun se moun, tout moun gen dwa. Donk yo di dwa e pou tout nèg li ye. Tankou kesyon de vòt, ou konnen ke medam yo, se yonn nan gwoup moun ki fenk gen dwa de vòt. Sa vle di, dwa yo, yo te ansanm de privilèj, de respè de moun. Se sa k fè w ap gen de jenerasyon de dwa. Premye jenerasyon nèg yo di n gen dwa sivil, n gen dwa politik, ou konprann, nou gen dwa pou n gen fanm, nou gen dwa pou n achte kay, nou gen dwa! Epi yo vin nan dezyèm jenerasyon de dwa, w ap pale de dwa ekonomik, ou konprann, dwa, e twazyèm jenerasyon, les droits collectifs, ou konprann, y ap pale de kesyon de Amazon, kesyon de klima et d'autres choses. Ou vin nan katriyèm jenerasyon, la ap pale de kesyon de entènèt la, ou konprann, entèlijans atifisyèl, bagay sa pral fè yon lòt, sa se yon lòt nivo. Men la, òganizasyon dwa moun yo an Ayiti, dwa gason, dwa fanm, dwa timoun, yo menm di gen bèt yo gen dwa tankou lanati pa egzanp, pa gen dwa koupe pye bwa, ou konprann. Donk ansanm de òganizasyon sa yo, yo vini avèk de dwa. Men an Ayiti nou menm, la, nou ka plis pale de dwa de lòm apati de 86, paske diktati, yon sèl nèg la pran tout e sa yo genyen, se yon sèl fanmi ki t ap vòlè, se fanmi Divalye, ou konprann, Divalye di m gen dwa sou tout bagay, ou konprann, nèg ki te gen kay, nèg ki te gen biznis, ou konprann, e dejwa, ou konprann, fiyole, ou konprann, tout òm, nèg yo di, Jean Claude di, e Divalye di pa gen lòbèy konsa, ou konprann, tout bagay se pou mwen, met makout mwen la, ap vòlè, ap kraze, nèg ki pa vle tande la, m pran dwa, m pa 100 papye, si w pa dakò, m voye egzile w, oubyen m tchwe w. Ok, so se konsa bagay la li menm li te fèt. Antouka, 86, nèg yo batay, Èd Jera Group, e Doktè Bajeu, ou konprann, tout nèg yo di nou gen dwa n ap met dwa nou. Diktati an ranvèse. Donk kounye a la, èske òganizasyon sa yo k ap jèmen an, èske yo rekonèt ke demokrasi an pou bokou? Demokrasi an se sous, demokrasi an se baz nòmal, demokrasi an se tektonik dè plak, sou li menm yo kanpe, se yon wòch solid, se sou sa yo kanpe pou yo fè òganizasyon dwa moun yo. E depi pa gen, depi pa gen demokrasi, nèg ki pran pouvwa a, l ap òltègèt, l ap ekstipe, l ap voye jete tout nèg k ap fè kesyon de dwa de lòm, pa di bagay konsa, se mwen menm ki sèl chèf nan baskou an, on nèg ou konprann w ap vin ranse kesyon de dwa moun la, n ap pwa kout koko makak. E se egzakteman sa Divalye li menm li te fè. Donk, nan lis, lè y ap pale de òganizasyon de dwa de lòm, sa ki pa konvansyon oubyen sa tout moun konnen sou twal lan, òganizasyon fè plis bri pale anpil, se Rezo Nasyonal de Defans des Droits de l'Homme, RNDDH. Avèk sitwayen sa, k ap fè pale anpil de li menm, k ap atake yon seri de moun, k ap di yon seri de bagay, mas popilasyon an li menm pa dakò. An pasan, fò nou di ke nan deba ki gen ant Muscadin e Pierre Espérance, lè n ap gade kantite de, ann di antre parantèz, Muscadin vyole dwa yon trantèn oubyen yon karantèn, ann di yon senkantèn de bandi, si li vyole dwa yo, paske nou gon bagay ki klè e òganizasyon entènasyonal yo dwe rann sa klè pou nou, èske yon moun ki rantre nan bandi, nou dwe konsidere l antanke yon sitwayen oubyen antanke yon bandi? Paske nou tout konnen depi yon moun vyole lalwa, li soti nan kad sitwayen, gon ansanm de dwa ke yo remi an kesyon. Donk, si w ap gade kantite de moun Muscadin mete de kote yo, ansanm avèk kantite de moun si Muscadin pa t prezan, dwa moun sa ta pral vyole, lè w ap fè konparezon ant senkantèn de moun sa yo e ansanm de popilasyon an, depatman Nip, depatman Sant, lè w ap fè konparezon an, donk, èske Muscadin la, li pa plis rantre nan lojik dwa moun nan ke Pierre Espérance? Paske lè w ap la, nou, sosyete a gen pwoblèm, si Muscadin pa t stope oubyen li pa t mete de kote ansanm de bandi sa yo, yo ta pral, bandi sa ta pral mete an peril dwa moun nan plizyè depatman. Se lè sa a, nan depatman Sant, nan depatman Nip, nan depatman Grandans, se lè sa a dwa moun ta pral vyole. Èske Muscadin pa rann dwa moun sèvis plis ke Pierre Espérance li menm? Paske la, komisè Muscadin l ap defann avèk dè zaksyon dwa ansanm de moun ki nan depatman Sant, dwa ansanm de moun ki nan depatman Nip, nan depatman Sid, e dè zòn e lòt depatman ki avwazine l. Pafwa Muscadin debake l ale Leyogàn, pafwa l debake yon seri de lòt kote. Donk Muscadin li menm, lè w ap fè kosyan de moun ki Muscadin voye de kote pou l pwoteje dwa moun yon ansanm de lòt moun, èske lè w ap fè koefisyan, lè w ap fè divizyon an, èske rezilta pa pral bay Muscadin rezon? Antre parantèz. E dezyèm pwen n ap fè, panse ke politik an se yon bagay. Tankou yo di w, politik dwa moun, politik piblik, politik ekonomik. Pierre Espérance pa gen kapasite entèlektyèl sa pou l fè dekantasyon oubyen pou l eksplike mas popilasyon an dwa moun yo ekstrèmeman enpòtan, men nan ki konsèp, men nan ki kontèsk, men nan ki moman ou kapab fè yon ansanm de deklarasyon. Paske mas popilasyon an, dyaspora, ki sa l reyalize? Li reyalize ke koefisyan n t ap pale talè a, kantite de moun ki mete dwa yon ansanm de lòt moun an kesyon, si yo te egziste, si Muscadin pa t la, èske prezans Muscadin avèk moun sa yo ki pa t la, èske Muscadin pa fè yon pi bon travay? Donk, Pierre Espérance pa gen kapasite pou l fè dekantasyon sa, oubyen pou ke li mennen politik dwa moun nan. Paske gen yon kesyon de momentum, e mas popilasyon an, ansanm sosyete a, di ke Pierre Espérance li menm li pa genyen rezon pou l ap pale de Muscadin nan tèm sa yo, paske gon travay Muscadin fè kote l pwoteje dwa on kantite de lòt moun pandan l ap mete de kote on ènmi oubyen moun ki te ka pral mete dwa lòt moun sa yo, yo menm, an peril. Donk, lè w ap fè koefisyan anndan sosyete a, lè w ap pran, lè w ap fè analiz an, pa fè yon analiz pèsonèl, paske Pierre Espérance li menm vin pran bagay la pou yon bagay pèsonèl, w ap di, non, lè w ap fè koefisyan an, w ap wè ke Muscadin li menm, li gen rezon. Men se pa sèlman òganizasyon dwa moun sa, e fò nou di an pasan ke RNDDH fè anpil bon travay anndan sosyete a nan fè de rapò. Konsa tou, gen de moun ki di rapò yo fè yo mal. Men malerezman, lajistis poko janm tranche, paske gen yon seri de moun ki akize Pierre Espérance dèske l fè move rapò sou yo, ki pote plent pou misye devan lajistis, men lajistis poko tranche, paske kantite de plent k ap monte kont Pierre Espérance, dwe gen yon tribinal ki statye sou kesyon sa yo. Pa egzanp, lè nèg la fè yon rapò, li mete non yon seri de moun nan yon rapò, moun sa dwe trennen misye devan lajistis, epi lajistis li menm pral analize, pral mennen ankèt, pral di dcpj pote prèv ban mwen, pral di ministè de lenteryè pote prèv ban mwen, pral di Digicel pote prèv ban mwen, e nan kad yon pwosè ekitab, yo pral di èske rapò sa l te fonde oubyen li pa t fonde. Donk li dwe klè pou tout moun. Ok, nan rezo nasyonal de defans dè dwa de lòm, èske rezo sa li vrèman nasyonal? Èske l fè rapò sèlman sou yon gwoup moun, pa fè rapò sou lòt gwoup moun? Se son dè kesyon ke nou dwe poze. Sa k fè la n ap pale de èske òganizasyon dwa moun yo bay rezilta. W ap pale de rezo nasyonal, èske rezo a li vrèman nasyonal? Èske li fè rapò sou ansanm de pwoblèm ki genyen nan dwa de lòm? Rezo nasyonal de defans, èske rezo sa li defann dwa moun yo vre? An rezo nasyonal de defans. Se yon gwo tèm, se kòmsi m di w ministè de lenteryè. Sa vle di, se kòmsi m kapab di w vizavi OPC. Ou konprann? Men, èske li nasyonal vre? E sou tout depatman yo? Ou konprann? Sa vle di ta dwe yon gwo òganizasyon chaje avèk dè milye dòm e de fanm k ap sou tout sektè, sou tout domèn, k ap gade èske dwa moun yo respekte, k ap defann dwa moun e kisa l fè pou l defann dwa moun. Èske se pa sèlman rapò ke l pwodui? Èske sèlman pwodui rapò pral ede moun yo defann? Èske Muscadin pa defann dwa moun yo pi byen ke Pierre Espérance? Se la, se sa tout kesyon an ye. Paske pou defann yon moun, ou al defann li devan lajistis. Ou gen dwa fè yon rapò, èske rapò a li menm, li genyen fòs kontrenyant, jan moun yo konn ap di an, èske rapò sa li menm se yon rapò lajistis ki pral pote yon kondanasyon, pral def, paske m pa wè defans lan, se sèlman rapò a. Èske a kisa l pral sèvi a defann moun yo? Se sèlman yon rapò, yon rapò de denonsyasyon. Donk, tout sa yo, yo merite poze dè kesyon. Answit genyen Platfòm dè zòganizasyon ayisyèn dè dwa imen. Sa vle di se yon platfòm ki regwoupe ansanm de òganizasyon ki yo rele POHDH. A été fòme aprè le kou deta 91. Talè a n t ap pale w de dwa de lòm ki vini apre 86. Apre kou deta a, ou pran Platfòm dè zòganizasyon ayisyèn dè dwa de lòm, a été fòme aprè le kou deta 91. Elle est une association de droit privé à but non lucratif regroupant huit institutions haïtiennes autour d'un ensemble de principes et de pratiques communes. Elle est non confessionnelle et ne relève d'aucun groupe ou parti politique. Elle est reconnue d'utilité publique, arrêté ki nome l nan Monitè. Answit genyen Centre d'analyse et de recherche des droits humains, ki se CARD. Li fèt an 2008, avèk, m kwè se Mèt Gédéon Jean. Ok? Li gen pou misyon pou l kontribiye nan respè e nan pwomosyon dwa moun. Dwa moun pa respekte an Ayiti. Y arete yon nèg, ou konprann, e yo vyole yon seri de dwa l, apre y ap di, o, se pa misye n t arete a, e pa misye n fè. Donk, yo pa respekte dwa moun, pa gen kote pou pyeton pase, machin yo pa respekte respè dwa moun pou yo gen sante, epi à la promotion des droits et des principes postulés dans la Déclaration universelle des droits de l'homme, DUDH, kòm kondisyon pou parvenir à la démocratie. Ah! La sèlman Centre d'analyse et de recherche des droits humains ki pale de demokrasi, à l'état de droit, au développement durable, à la bonne gouvernance, à l'éradication de la pauvreté et à la réalisation des objectifs de développement durable, ODD. Ok? La, nan òganizasyon nou kapab di CARD fon pwen kote ke li mete aksan sou kesyon demokrasi an. Paske si se demokrasi an ki ba w pase, ou menm tou, ou pa ka bliye demokrasi an. Fò eseye la, eseye vanse avèk sèt kesyon de la demokrasi. Nou gen gwoup dentèvansyon an dwa imen, ki se GIDH, nou kapab di GID. Nou gen Mouvman pou defans Latibonit, MODELA. Notre mission est de promouvoir, c'est de promouvoir le respect de la dignité humaine. Vizyon, ou gen tou Vision Haïtienne des droits de l'homme, VHDH, se òganizasyon pou pwomosyon e defans des personnes détenues, la liberté d'expression, ou konprann, e libète, mouvman pasifik, elle s'engage activement dans la lutte contre la corruption. Èske li bay rezilta? Jan koripsyon la, men gon rapò ULCC, gon kantite diplomat, a ki nivo òganizasyon sa li bay rezilta oubyen li efektif? Paske koripsyon ap fin manje peyi a. La VHDH contribue fortement dans le processus de l'examen d'Haïti par devant le Comité des droits de l'homme des Nations Unies, communément appelé EPU. Ok. La, òganizasyon sa, gen anpil kesyon e ki nòt ke nou ta sipoze ba li. Nou gen Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA. Nou gen Rasanbleman pou Diyite Ayiti, RADI. Ok, nou gen Solidarité de Défense des Droits Humains, SODDH. Nou gen Sant Ekimenik dè Dwa Imen, CEDH, ki fonde a Sendomeng pa Doktè Claude Bajeux, afin de soutenir les réfugiés haïtiens et plus enregistrés à Porto Rico. Ok. Le centre est membre de la Fédération internationale des droits de l'homme. Nou gen Komisyon Episkopal Nasyonal Jistis e Pè, CJLAP. Se yon enstitisyon ki plis anndan legliz katolik. Nou gen Komite pou lapè e le devlopman, Konbit pou lapè. Nou gen Sant Karl Lévêque, dirije aktyèlman pa le reveran pè Gady Maisonneuve, ki vrèman nan anpil emisyon k ap pale de kesyon de politik, kesyon dwa moun, k ap fè dè analiz. Nou salye Pè Gady Maisonneuve. Nou genyen tou, omwen la li ap pale paske fò aktif sou teren an. Konprann? Fò aktif sou teren an, men nou ta renmen plis li mete aksan sou kesyon de demokrasi an. Fò li di tout moun ke sa n ap fè la, se demokrasi an n ap ranfòse. Paske nou gen yon defisi de lejitimite, demokrasi an li menm li vrèman anemi, nou poko santi demokrasi an pa vibran, li pa gen vi, li pa aktif anndan sosyete nou an. Donk moun nan dwa imen yo, n ap oblije fè yo sonje ke yo egziste se gras avèk demokrasi an. Nou gen tou Obsèvatwa Ayisyen dè Dwa Imen. Kisa moun yo obsève, kisa yo bay kòm rezilta, èske yo efektif nan je sosyete a. Mwen panse olye ke nou gen tout òganizasyon sa yo, yo ta dwe yonn rantre nan lòt, oubyen yonn plizyè fon sèl pou yo kapab pi efektif, pou yo kapab bay plis rezilta. Paske nou nan menm sektè a. Nou poko fini avèk lis lan. E se pa tout lis lan ki gen la. Ok? Nou gen Groupe d'appui aux rapatriés et réfugiés, GARR, Plateforme d'associations d'organisations non gouvernementales travaillant sur la problématique de la migration. Nou konnen ke Sendomeng, l ap vyole dwa ayisyen maten, midi, swa, l ap voye yo sou fwontyè a. Donk, òganizasyon sa a, li efektif. Se yonn nan ra òganizasyon ke n kapab di ki efektif. Paske li toujou la, li bay de rapò a chak gon refijye ki soti nan peyi etranje, nan lòt peyi oubyen Sendomeng, yo toujou kanpe, yo toujou bay yon minimòm pou y al lakay yo, ba yo yon pla, yo ba yo yon minimòm de transpò pou y al lakay yo. Sa fèt sou lanmè a, e sa fèt tou sou fwontyè a. Fò nou di se yonn nan ra òganizasyon ki efektif. Le GARR a pris naissance en août 1991, à la suite de la décision du président de la République dominicaine d'alors d'expulser de son territoire toute personne suspectée de nationalité haïtienne. Donk, se yonn nan òganizasyon ke nou kapab bay yon 7 50, yon 8 50, apati de eleman, apati de demokrasi, apati de bawomèt demokratik lan, nou kapab ba li yon nòt ki vrèman favorab. Nou gen Fondasyon Zanmi Timoun, Collectif de défense des droits de l'enfant, organisation de promotion de défense des droits Résumé à but non lucratif, li fonde, la Fondation Zanmi Timoun a été fondée le 13 avril 2001. Ou konnen, dwa timoun, li plis vini avèk, e li te deja la, men li plis efektif, gouvènman ki t ap sipòte l lan, se gouvènman Lavalas lan. Ou konprann, yo te konn fè dè aktivite avèk timoun yo. Nou wè òganizasyon sa a, Zanmi Timoun, an 2001, ke l vini. Ok? Nou gen Action des unités motivées pour une Haïti de droit, AUMOHD. Se yon òganizasyon ke m vrèman pa okouran de li. M pa tande pale de li. Te nan lis lan la, m ap gade òganizasyon sa a. Ok? Nou gen Collectif des organisations féminines de la région des Palmes, COFAREP. Ok, èske òganizasyon sa a li rekoni nan Leta? Èske li bay rapò de aktivite ke li fè? Èske, donk, ki rezilta l bay? Èske li efektif nan travay li e nan e anndan menm òganizasyon an? E èske l bay rezilta sou teren an? Èske li defann oubyen tou se paske yo pa divilge ansanm de aktivite ke yo fè, ki fè yo pa tèlman tande pale de li menm. Donk, nou pa kapab ba l twòp nòt pase sa, an atandan ke nou genyen lòt enfòmasyon sou li menm. Nou genyen tou Pwogram pou une alternative de justice, paj, intervient depuis plus d'une quinzaine, plus de 15 années dans le domaine de la justice et des droits humains en Haïti. Animé par le souci d'accompagner le peuple, un ansanm de enfòmasyon ke nou pa gen twòp, nou pa gen twòp enfòmasyon sou li menm, donk li pa efektif anndan sosyete a. Li, ok. Centre de recherche et de formation économique et sociale pour le développement. CRESFED. Wi, nou konn tande pale de òganizasyon sa. CRESFED. Ok. Li fonde 1986, òganizasyon non gouvènemantal e otonòm a but, sans but lucratif. Par ses actions, le CRESFED contribue à la transformation d'une société juste. Pou transfòme sosyete a, sosyete a, non. Sa enklizif e patisipatif. Bon, li kapab toujou misyon an, dans un état de droit démocratique. Ankò, èske l bay rezilta? Non, nou poko wè rezilta. Èske li bay de rapò? Èske l gon paj Facebook? Kote ke nou kapab al jwenn rapò sa yo, ki se minimòm nan. Pi gwo a se yon website, èske li nan medya yo? Èske li gon ansanm de ka ke l ap trete pou ke nou kapab gon sosyete, e pou nou ka transfòme sosyete an yon sosyete ki jis, enklizif e patisipatif? Nou poko wè sa. Action pour l'abolition de la torture en Haïti, ACAT Haïti. Bon, abolisyon tòti an Ayiti. Bon. Antouka, Coordination des femmes engagées pour la coopération et le développement d'Haïti. Nou wè ke yo mete non moun sèlman, COFEC, something like COFECDH. Donk, se yon òganizasyon nou pa tèlman pale de li, nou pa konnen sig lan byen, e nou pa konn sa l ap fè. Institut d'éducation mobile et démocratique, IMED. Nou konn tande pale de li, men, yon Institut d'éducation mobile, èske yo genyen de mobil atravè tout depatman an, oubyen èske yo gen de mobil ki ap mache fè de, e ap pale de demokrasi? Institut d'éducation mobile, èske y ap edike moun yo apati de yon seri de zouti mobil k ap mache fè nan tout peyi a, ki gen truck, ki gen sound truck, ki genyen de tap tap, ki ap bay liv, ki ap fè de fòmasyon, li gen dwa parèt nan e zòn la, li wè kèlke timoun k ap chita, k ap jwe marèl, epi yo chita avè yo, di kite nou fè des activités éducatives. Èske yo pale moun sa yo de demokrasi? Nou pa ka di nou okouran. Paske pou nou ta okouran, se pou nou te ka tape la, al sou yon paj, al sou yon website, epi nou wè ansanm de bagay yo fè, epi nou kapab bay plis enfòmasyon, èske bay rezilta. Donk se sa n ap mande òganizasyon dwa moun yo, premyeman, yonn, plizyè mete pou yo fòme yon òganizasyon ki pi solid. Dayè yo gen de non ki vrèman rapwoche yonn avèk lòt. Sa se yonn. Dezyèmman, fòk yo disponib pou nou kapab kontakte yo yon nimewo telefòn ki sou WhatsApp, yon paj Facebook, yon website, kote ke nou kapab di bon la, m gen tèl pwoblèm, m pral nan tèl òganizasyon, m konnen l ap fè tèl bagay pou mwen, m ap jwenn tèl rezilta nan tèl tan, plis ou mwens. Se la n ap pale de rezilta, èske yo efektif sou teren an. Ok? Men nou konn tande pale de IMED lan, yo fè dè aktivite, yo pale nan radyo, nan televizyon. Wi, nou konn tande pale de IMED, donk la nou kapab ba l yon 5 sou 10. Enpak, angajman, patisipasyon, kapasite. Se yon ONG lokal de développement à but non lucratif basé sur les droits humains. Enpak. E si nou konn tande pale de li yon fwa, men se pa, se pa toutan. Ok. Nou genyen tou Aksyon Jèn pou Devlopman Kominotè. Se yon asosyasyon lokal, kwè AJCOM, Organisation locale de promotion de défense des droits humains, protection de l'enfant, formation socio-professionnelle des jeunes, autonomisation socio-financière des filles et des femmes. Ok, bon, nou tande pale de li. Nou gen la Ligue haïtienne des organisations de défense des droits humains, ki gen sig li se LHODDH. Se yon òganizasyon ki regwoupe òganizasyon nan rejyon yo ki ap evre nan kesyon de dwa de lòm, ki li fonde nan Kap Ayisyen, ok, sa se Kap Ayisyen, nan desanm 2007, an referans aux articles 31 de la Constitution haïtienne de 1987. Se yon konstitisyon demokratik, ok, e ke 1987 e 20.1 de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Se Dorvil Wisly est le secrétaire général. Ok, nou pa konn tande pale de li twòp, kòm li dans le Nord, nou pa konn tande pale de li twòp. Nou gen tou MODEFAM, Mouvement contre la traite pour la défense des droits de la femme et l'assistance aux migrants. Nou pa tèlman tande pale de li. 2006, èske li egziste toujou? Nou pa konnen. Action citoyenne pour l'éducation et la démocratie. Ok? Se talè a m t ap di okòmansman, dwa de lòm nan li entimement liye a la demokrasi. Sa vle di se demokrasi an ki se baz yo, ki se sous yo, ki se wòk solid yo, se sou li ke yo chita, yo dwe gen yon redevans dirèkteman a sèt kesyon de la demokrasi. Èske yo fè l? Èske yo konprann li? Si yo pa konprann li, nou oblije di yo sa pou ke yo konnen l e pou ke yo kapab e chanje fizi yo depòl oubyen pou ke yo kapab efektif nan kesyon demokrasi an. ACED. Men ki aktivite l ap fè nan jounen entènasyonal demokrasi an? Nou pral chache konnen, men nou pa konnen. Donk, nou oblije ba l yon 4 sou 10. Paske nou vrèman jenere. Nou gen Organisation des Citoyens pour une Nouvelle Haïti, OCNH. Wi, nou konn tande pale de OCNH, ki se Organisation de défense et de promotion des droits humains ki kreye le premye me. Nan ki ane? Nou pa konnen. Kote l fèt? Pòtoprens. Èske li efektif? 5 sou 10, nou konn tande l deja. Nou konn tande l k ap fè dè aktivite. Men èske li efektif sou teren an? Nou pa ka di w paske nou dwe genyen dè zendis. Sa vle di, ki rapò l fè, ki moun li ede, kiyès li denonse, ak ki moun li, ki moun l akonpanye pou al lajistis. Paske kesyon dwa moun nan, moun yo oblije mennen moun yo lajistis, akonpanye yo devan lajistis, akonpanye yo nan lapolis. Nou konnen rnddh fè sa anpil, FJKL fè sa anpil. Fòk anpil lòt òganizasyon ede moun yo pote plent, ede moun yo al lajistis, ba yo avoka, ba yo tout pwoteksyon ke yo bezwen, pou ke yo kapab, sèt kesyon de defans lan, de dwa de lòm nan, pou ke l kapab efektif. Se la nou bezwen dè enfòmasyon, nou bezwen dè zendis. Pou ke nou kapab di, òganizasyon sa a, li efektif, li bay rezilta. Nou gen CRIFA, se yon òganizasyon de defans dè dwa de la pèsòn, an patikilye dè fanm, fonde 9, yo fè li 9 oktòb 2016, pa de fanm jiris. Wè sa m t ap di n talè a, fòk kesyon dwa de lòm nan, li entimèman liye, li jwenn sous li apati de la demokrasi, men li dwe evolye avèk lajistis, avèk la e avoka, nou al devan lajistis pou ke yo, e pou yo kapab vrèman defann dwa moun yo. Paske si yo vyole dwa moun yo, fòk yo ale lajistis pou yo kapab jwenn rezilta. Ok? Pou defann dwa moun, se e fondé pa des femmes juristes, sa mission est de défendre et de promouvoir les droits de la femme et des filles en Haïti. Pifò òganizasyon sa yo, yo pa genyen e website, lè w al chache yo, ou pa kapab jwenn yo. A l'exception que de SOFA, Solidarité Fanm Ayisyèn, Rassemblement pour Dignité Haïti, nou genyen tou Centre d'Analyse et de Recherche en Droits Humains, nou gen Plateforme des Organisations Haïtiennes des Droits Humains, nou gen tou RNDDH, m konnen li gen yon website, m pa pale de FJKL. FJKL se yon òganizasyon ke nou fè des aktivite ladan. Yon òganizasyon dwa moun ke nou wè ki demake yo, se CADR, Centre d'Analyse et de Recherche en Droits Humains. Centre d'Analyse et de Recherche en Droits Humains. Donk, se yon òganizasyon ki vrèman demake li de lòt yo, avèk dinamisme de Mèt Gédéon Jean, ki nou pa gen rapò ansanm avèk li, se yon jèn ki ap vanse an kesyon dwa moun, ki ap pran de pozisyon tou, ou konprann, e nou panse ke, bon, kote, nan moman sa kote li ye a, oubyen sa yo ta vle fè a, nou pa bezwen fè di twòp bagay de kote ke yo deziyen l pou l al reprezante e sektè a, nou pa konnen si sa ap fèt oubyen si l ap vanse, bon, lesansyèl, se yon jèn ki, li menm, li patisipe nan byen dè aktivite. Nou gen Plateforme des organisations tou, Plateforme des organisations haïtiennes des droits humains, POHDH, e, se, banm gade, Solidarité Fanm Sofa. Solidarité Fanm Sofa, fèt 22 fevriye 86. Donk, li enpòtan, CJLAP, oubyen CJLAP, li enpòtan pou ke nou menm nou fè ansanm de rechèch pa nou. Fò n fè rechèch pa nou. Sou telefòn nan, la, se sou telefòn mwen m ap eseye pran on ansanm de enfòmasyon, tankou la nou pral eseye ale sou RNDDH. Ok. Nou prale sou RNDDH. Nou prale sou website lan. Paske analiz lan, n ap fè l apati de echantiyon, jan n di w la, de enfòmasyon ki disponib, ki disponib, ki available a nou menm. Ok? Pou ke nou kapab vanse. Ok. Lè w ale sou website RNDDH lan, ou wè Law Cases, ou konprann? Ou wè Human Rights, ou konprann? Sa se gwo anglè k ap pale, ou konprann? La, ou wè asasina, vyòl, ou konprann? Pa gaspiyaj e ensandi a Kafou e drese sou le regard indifférent des nouvelles autorités étatiques. Ou gen open letter to the Prime Minister. Ok, èske nou kapab chanje sa? Ok, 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 èske nou kapab chanje li an fransè? Bon, m al gade kote ke nou kapab chanje li an fransè. Paske m wè la, se anglè k ap frape sou moun, ou konprann? Ok, la li an fransè. Ok, la li an fransè, patata, katastwofik. Nèg la ki ba la, ki koze sa? Nèg la ki ba la an anglè sèlman sou nou wi. M pral eseye gade si m ka tradui li an anglè. Nou pa gen pwoblèm avèk, ok. La li an anglè, an fransè avèk an kreyòl. Bèm, la nou chwazi kreyòl nou. Kreyòl la fò nou frape sou li, ou konprann? Ok, bon, men menm lè nou mete l an kreyòl la, pifò atik yo se an, ok, an fransè. Gen kèlke ki an kreyòl, ok. Anglè a vole gagè, men fransè a li menm, li rete. Ankèt sou fonksyonman PNH lan. Polisye yo mande pi bon kondisyon pou travay. Sitiyasyon malouk dwa moun ann Ayiti soti janvye pou rive mas 2024. Rnddh lanse yon kri avètisman. Pozisyon rnddh sou sitiyasyon kawotik sa nan peyi Dayiti. Ok, la rnddh ap montre w ke l ap fè dè atik ki nan moman nan kote n ap pale a. Sou yon seri de sijè ki vrèman nan momentum kote n ap pale a. Ok, bon, sa se enpòtan, men se defans. Sa l fè pou l defann moun li. Èske l trennen leta e lajistis? Ki moun rnddh trennen lajistis? Fòk, lè w ap defann yon moun, fò w kapab trennen entèl devan lajistis. Se pa sèlman voye lèt la, pa sèlman fè rapò, nou menm la, fòk nou kapab di, yo vyole dwa moun, ba l avoka, trennen entèl devan lajistis, ba tèl avoka, rele leta. Donk, èske yo bay rezilta? E se yonn nan bagay ki ap goumen avèk Pierre Espérance la, nou bezwen rezilta. Nan moman n ye la, nou bezwen nèg k ap met men. Ou konprann? Nèg ki pou met men. Ok, la nou kapab di rnddh li menm, li gon paj website kote li mete ansanm de sa ke l fè plizoumwen. La nou prale nan FJKL, ki se Fondasyon Je Klere. Fondasyon Je Klere, ok. Li gen yon website. La, nenpòt moun sou latè, nenpòt an Ayiti, nou ta jis monte sou FJKL. Doleyans ou enfòmasyon. Klike. Si w gen yon doleyans oubyen ou bezwen enfòmasyon, ou kapab klike. La, li vrèman aksesif. Non. Rnddh gen yon kote pou kontakte moun tou, men, depi w parèt nan FJKL, yo di w ou gen yon doleyans, ou gen yon bagay ou vle di, kontakte nou, Facebook, Twitter, Google, YouTube, WhatsApp, Instagram. Depi w gen yon bagay ou bezwen di, frape, nou ansanm avè w. Ok, yo di ki sòm nou? Télécharger plaidoyer PDF pour la mise en œuvre des activités. La FJKL organise des colloques, des conférences, des journées d'études et de réflexion, ainsi que toute autre manifestation socio-culturelle autour des thèmes suivants: l'organisation et la réforme de l'État, kont demokrasi an, nou pa vle demokrasi an. Wè, la, n ap pale, premye sa nèg yo te sipoze di, se pou yo te sipoze la lage kesyon de demokrasi nou an. Ok, nou wè kiyès y ap fè pwomosyon pou li, y ap fè pwomosyon pou Mèt Madisten. La, yo mete plizyè voice Mèt Samuel Madisten. La pou yon nèg pa di e manti Jerry ap bay. La, se envite du jour, e Mèt Samuel Madisten. Bon, se li menm ki chèf rnddh nan FJKL, men yo te dwe mete viktim yo an premye. Yo te dwe di, men ki ka n ap trete, men ki ka n genyen, men ki sa n ap fè, men kòman n ap defann demokrasi an, ou konprann, men ki egzaksyon k fèt, men ki ka nou plis resanse, y ap vyole ti. Men, m pa gen pwoblèm avèk Mèt Samuel Madisten, men nan face, nan premye bagay ou sipoze parèt, gade ki ka n ap trete. Gen tèl pwoblèm la, y atake Gresye, men sa n ap fè, men sa n vle di Leta, men sa n ap fè. Donk, m wè la, gen plizyè, ok, gen entèvyou Marie Liliane Jules, genyen lòt ògan, nan radyo, gen radyo Ibo, radyo Vizyon 2000. Donk, yo plizoumwen vle montre ke yo pale. Pale a se yonn, men nou bezwen pou yo bay rezilta, nou bezwen pou yo efektif. Pale a, nou dwa pale maten, midi, swa, nou dwa fè rapò, men nou dwe efektif. Toutotan nou pa bay de rezilta konkrè, toutotan nou pa ateri, enben kesyon dwa de lòm nan li menm, e l ape sèlman rete anlè. Notre invité du jour. Ok, la ankò, fò nou felisite radyo yo ki fè travay yo. Nou pale laprès, donk se kèlke ra radyo tradisyonèl ki rete anndan sosyete sivil la, anndan sosyete a, ki kenbe tèt yo, ki kenbe djanm, k ap vanse. Nou pa pale de radyo, nou fè analiz lan deja, men la, n ap pale de òganizasyon dwa moun. Sa se bagay piblik, ki resevwa de fon piblik e aletranje. Donk la, nou dwe fè analiz yo. Ok. Ok. La. Pour vous faire une idée exacte. exacte de la. Ok, donk la, se ankò de videyo, ankò de videyo, ou konprann, de Mèt Samuel Madistin, men la, nou bezwen e plis de ka, nou pral gade ki ka ke yo trete, ki ka ke yo trete, ou konprann, ki ka ke yo trete, ok? I don't know. Anyway, so, ok, ann ale. Donk, sa ke nou t ap eseye fè, se gade, an gwo, kisa òganizasyon yo ye, an detay, ki ka ke yo trete, ou konprann, e ki rezilta ke yo bay, e rapò yo enpòtan, priz de pawòl yo, yo enpòtan, nou pa pral di la ke yo pa enpòtan, paske yo gen radyo, fòk yo mete lòt moun okouran, moun an Ayiti, moun nan dyaspora, men efektif, èske yo efektif? Sa vle di èske yo bay rezilta? Sa vle di si yon nèg fè yon dezòd la, yo di m pral nan tèl òganizasyon pou ou, èske pa sèlman yon rapò ke yo pral fè? Rapò a, li ale pandan dè e dè zane, e nou wè kisa rapò yo fè, yo rete nan dans les archives, men kounye a la, vyolasyon yo toujou ap kontinye, oubyen yo kontinye sou lòt fòm. Moun ki fè vyolasyon sa, li fè l, li kontinye fè l, oubyen li fè l sou lòt fòm, tandiske rapò a la. Donk, nou bezwen aske sosyete a li menm li efektif. Donk, òganizasyon dwa moun yo, ok, e yo la, yo enpòtan, se vre, men èske yo efektif, èske yo bay la des résultats? La, nou prale nan kad Centre d'analyse et de recherche en droits de l'homme. Ok? La, li mete nimewo telefòn li, trè enpòtan. Li mete email li, trè enpòtan. Li bay adrès li, ekstrèmeman enpòtan. Talè a, e nou te wè nan FJKL, yo te mete kòman pou bay dosye, doleyans, tout bagay sa yo. Sa yo ekstrèmeman enpòtan. Ok? Answit, yo di kisa ke yo ye, de centre de recherche, li fèt an 2008. Yo gen centre de recherche des droits de l'homme, se yon òganizasyon non-profit Haitian Civil Society Organization, ok? CARD mission is to contribute to the respect and promotion of the rights and principles enriched in the Universal Declaration of Human Rights as a condition for achieving democracy. Ha! Very important, mo demokrasi a. Pa bliye, analiz n ap fè a, n ap chache kot demokrasi a ye, nan pawòl, nan aksyon, òganizasyon sa yo, e kisa yo bay demokrasi an retou, èske yo di, ah, demokrasi sa a, li fin ban nou resous, nou gen tout sa n bezwen. F demokrasi an, nou pa pral nan, nou pa pral ede l. Nou pa rekonèt 15 septanm lan. Donk, n ap gade à la lumière de la démocratie, la CARD fon, e CARD fon lòt pwen. CARD, li menm, fon lòt pwen, li pa neglije konsèp le mot la démocratie. Lè w ap pale a yon demokrat, nèg sa a, mo demokrasi a pa janm pa soti nan bouch li. Kèlkeswa sa l ap di w, l ap vire, l ap tounen autour de la démocratie, l ap pale de demokrasi, l ap defann demokrasi, l ap fè w wè demokrasi an tou e patou. Ok, la, CARD lan li menm, li fon lòt gwo pwen. As a condition for achieving democracy, pou nou kapab acheve demokrasi, pou nou kapab rive nan demokrasi, the rule of law, good governance, poverty eradication, and the realization of the sustainable development goal. In order to achieve its objectives, CARD base its action on six pillars: research, capacity building, promotion and advocacy, monitoring and defense, support to the democratic transition. Ok, la y ap pale de tranzisyon demokratik. Ok? Pa mwen k ap di l, nou wè konbyen fwa CARD repete cette question de démocratie. Donk, ok, donk la, nou wè se CARD ki soti avèk pi gwo pwen an, kote ke li, des jeunes dynamiques ki gen respè anndan sosyete a, ki pwodui des rapports nan website lan la, sa ki vizib lan, ou wè li mete nimewo telefòn, ou wè li mete email, ou wè li mete kote li ye, ou wè l ap pale de demokrasi, l ap pale de yon seri de bagay. Ou wè la, li mete Observatoire de la criminalité, Salon des droits humains, tab droits humains et police, ou konprann? Kote ke lapolis chita avèk dwa imen, ekstrèmeman enpòtan, paske lapolis se fòs represif lan, yonn nan moun ki dwe konnen kesyon dwa moun, se lapolis. E pa sa k di pou lapolis pa renega kout koko makak, e pa sa k pou di lame pa fè travay li, men fò yo konnen tou, se kesyon de dwa de lòm. Ok? Revi de près, dènyè piblikasyon, ou konprann? N ap mache pou lavi, ou konprann? Demach, ou konprann? Sant elektoral, kriz elektoral an Ayiti, ou konprann? Fè un don, fè un don, ou konprann? Rezo sosyal. Bon, m panse ke se yon òganizasyon ki ekstrèmeman e enpòtan, ou konprann? La pale de rapò, kominike de près, miltimedya, ouvraj e revi, nou kontakte. Donk, se vrèman, epi website lan li vrèman nice, li klè, ou konprann, li gen foto, ou konprann, men se pa bagay pèsonèl oubyen pa yon moun y ap pede pale. Ok. Donk la, m panse ke kad li menm, lè answit li bay des ouvrages, ou konprann, Haïti au carrefour de la construction, crise électorale en Haïti, ou konprann, la nou genyen, se yon website ki vrèman senp, ki vrèman klè, ki bay anpil enfòmasyon, ki vrèman dirèk. M panse ke kad lan li menm, se li menm ki òganizasyon ki e plizoumwen e nan moman sa, nan ang n ap analize l, ki se ang demokratik lan, e nou wè li, ki, e ki pizè, m pa t fè rechèch sa yo m ap fè la m al sou website yo avan m pale la. Se pandan m ap pale la epi m di kite m al fè yon kout je, paske 2024, lè w ap pale de yon òganizasyon, premye sa w wè, se website li. Kisa l mete kòm vizaj, kisa l mete deyò, kisa l di de tèt li. Kounye a la, answit ou prale dans les détails. Èske w konn tande misye ap pale deja vre? Èske w konn tande l pale de rapò? Ou pral gade, èske li efektif, ki rezilta l bay deja? Ok? Donk, li bay rezilta paske yo chwazi yonn nan mesye sa yo pou ke al reprezante yo nan yon enstitisyon ki ta sipoze pèmanan, men nou poko konnen si l ap pèmanan oubyen si l ape tanporè oubyen jan moun yo konn di l la. I don't know. Konsèy elektoral pwovizwa. Anyway. Donk, panse ke nan analiz n ap fè sou ansanm dòganizasyon, e jèn yo ekstrèmeman enpòtan nan sèt kesyon, m panse ke kad lan li menm, li vrèman enpòtan pou ke nou te fè analiz lan sou òganizasyon e dwa moun yo, ou konprann, e gade nan yon ansanm de lis ke nou genyen ki disponib, men nou pale tou de lòt òganizasyon ki pa nan lis la. Ok? Donk, se konsa. Donk, li rete a òganizasyon yo pou ke yo, e se mesaj lan sa. Demokrasi an enpòtan. Kisa yo fè pou rann demokrasi an efektif? Kisa yo fè kòm travay? Fòk se yon moman de refleksyon pou ke òganizasyon, jan n t ap di talè a, yo fè, yo gade antre yo menm, moun ki nan bòd lan, moun ki te kreye òganizasyon an, moun k ap dirije l nan moman sa a, oubyen moun ki santi òganizasyon sa a enpòtan pou yo, pou ke yo di, bon, òganizasyon sa a, an nou met tèt ansanm avèk lòt òganizasyon, pou ke nou kapab bay pi bon rezilta. M panse tout sa yo, y ap vrèman desizif pou ke nou kapab vanse. Donk, se la n ap kanpe refleksyon an e n ap ankouraje tout moun pou ke yo fè mesaj lan pase, diferan sektè yo, gade yo, ou konprann, poze kesyon sou yo, e se sa nou fè nan pandan semèn sa, Jounen Entènasyonal Demokrasi, Jounen Entènasyonal Lapè, nou chita, nou analize de sektè oubyen de sijè ki vrèman enpòtan pou nou menm. Donk nou di w mèsi.